Nou sonje an novanm nan inogirasyon lekòl la, mwen te la. Èske nou bliye? Èske nou sonje ti mizik sa? Bèl lekòl, bèl lekòl, bèl lekòl, lekòl Sen Jan Batis, fè pa fòl, fè pa fòl, fè pa fòl, se li ki fè m konn li. Nou sonje? Si nou sonje, nou pral fè yon ti bak, m pral wè si se vre. Ann ale, 1, 2, 3, 4. Bèl lekòl, bèl lekòl, bèl lekòl, lekòl Sen Jan Batis, fè m pa fòl. Chante, chante, fè m pa fòl. Ann ale! Se li ki fè m konnen. Ok, sa vle di nou konnen mizik sa a se yon mizik nou te fè pou lekòl la. E nou pral lage l pou nou. Ok, nou konnen nan sosyete a gen moun ki toujou ap imilye moun paske yo pa anyen, paske yo menm yo ka manje, lòt la ka manje, yo ka mete yon tenis, lòt la pa ka mete, poutèt sa y ap imilye. Ebyen mizik sa a nou pral chante la rele Di yo. Sa vle di, nou menm ki gen yon rèv, nou menm ki gen yon objektif, pa okipe moun k ap pale, se travay epi n ap wè n ap reyisi nan vi a. Èske nou tande? Nou tande? Ok, lage mwen.